Eklips solè se lè lalin nan pase devan solèy la e tou bouche l. Konsa nou pa wè solèy la pou yon ti tan. Mwen se Kaptenn Astwo. Swiv mwen byen, mwen pral esplike nou. Lè yon objè oswa yon lòt moun tou wi, bare yon lòt objè oswa yon lòt moun, yo di ke objè a eklipse lòt objè a, kidonk li bare l nèt e ou pa ka wè l. Menm bagay la tou pou moun nan tou wi. Yon moun bare yon lòt moun e anpeche w wè l, sitou si l pi bèl, pi konpetan oswa pi malveyan tou. Sa ka pèmèt li anpeche w wè lòt moun nan. Ann gade ka lalin nan ak solèy la pito nan kad syans astwonomi. Gen lòt tèm astwonòm yo konn itilize tou wi lè yon objè pase devan yon lòt objè parapò a nou menm jan nou wè l apati de Latè. Yo pale de okiltasyon, de tranzit, men enfliyans aksyon sa yo sou jan limyè a vin jwenn nou sou Latè piti piti anpil. Yon egzanp se tranzit planèt Mèki oswa Venis devan Solèy la. Nou konprann se pa menm enpak sou kantite limyè solèy avèk lè gen yon eklips solè, paske gen yon konsèp pou w konsidere, dyamèt angilè. Dyamèt angilè a se gwosè ou wè yon bagay parèt parapò ak si l pre w oswa lwen w. Bagay ki pre w la parèt pi gwo alòske lè l pi lwen w, li parèt pi piti. Men, nou konprann byen se pa gwosè bagay la ki chanje vre. Se konsa, solèy la ak lalin nan gen menm dyamèt angilè, 0,5 degre, alòske an reyalite, solèy la mezire 1,4 milyon kilomèt de dyamèt e lalin nan sèlman 3474 kilomèt. Men solèy la tèlman pi lwen, 150 milyon kilomèt, parapò ak lalin nan, 384 400 kilomèt, li parèt pi piti jiskaske l parèt gen menm gwosè ak lalin nan, e se sa ki pèmèt eklips solè a. Lalin nan bouche solèy la pandan l ap pase devan l, jan nou wè l apati lespas Latè. Bon, fò n konnen lalin nou an ap vire otou Latè, se nòmal, li se yon satelit natirèl. Tou sa pandan Latè ap vire otou solèy la. Tout mouvman sa yo, sa nou rele dinamism sistèm nan, pral gen enpak sou jan objè sa yo parèt nan syèl la pou nou menm ki sou Latè. Lalin nan pran 29 jou pou vire otou Latè a chak fwa. Kidonk, ou ta panse chak mwa ta gen yon eklips solè oubyen menm yon eklips linè? Non, monchè, tande! An mwayèn, gen 2 eklips solè pa ane. Pa ka gen plis ke 5 eklips solè nan yon ane, e menm la, se yon sitiyasyon eksepsyonèl. Poukisa? Bèl kesyon! Se paske plan òbital Lalin nou an otou Latè pa alinye sou plan òbital Latè otou Solèy la. Plan Lalin nan enkline de 5 degre parapò ak plan Latè a, kidonk, mwatye nan mouvman Lalin nan fèt anwo plan òbital Latè, lòt mwatye a fèt anba l. Sa vle di, Lalin nan pa fasil twouve l sou wout limyè Solèy la pou l ta bare l. Sa rive Lalin nan nan sou kwazman de plan yo, sa astwonòm yo rele ne. Teknikman, astwonòm yo konn di twa as yo, Solèy la, Lalin ak Latè, alinye yo. Se poutèt sa, eklips solè oswa eklips linè pa ka fèt chak mwa, men an jeneral de fwa pa ane. Li pa ka plis ke senk fwa pou yon sèl ane. Kidonk, eklips solè a konsidere kòm yon fenomèn ki ra, sitou ke kote lonbraj Lalin nan rive sou Latè a pa menm a chak fwa eklips solè a fèt. Ann fè yon ti repriz. Eklips solè a rive lè Lalin nan bare limyè Solèy la pou l pa rive sou Latè. Kidonk, sou Latè ou pa wè Solèy la nan okazyon sa a. Pou ti tan sa a pase, pou ti tan sa a pran l ap pase devan Solèy la pandan li sou òbit li. Sa rive lè Lalin nan nan faz nouvèl lin pou eklips solè a, sa vle di nan yon moman ou pa sipoze wè Lalin nan ditou paske faz vizib li pa resevwa limyè Solèy la, men nan moman eklips la, pandan Lalin nan pa vizib la, li pase devan Solèy la e nou tou wè fòm won k ap pase devan Solèy la. Se sa ki eklips solè a. Gen yon bagay anplis pou m esplike n. Lalin nan pa oblije parèt bare tout Solèy la non, e sa pral depann de varyasyon distans Lalin nan ak Latè e de pozisyon obsèvatè a sou planèt la. Se sa ki pral fè gen plizyè kategori eklips solè, tankou eklips solè total, eklips solè pasyèl, eklips solè anilè. Pa egzanp, nan dat 14 oktòb 2023 a, te gen yon eklips solè anilè, menm lè li te parèt pasyèl nan syèl nou ann Ayiti. Mwen te esplike n talè a nosyon dyamèt angilè a, ki fè tou de as yo parèt menm gwosè, sa ki pèmèt Lalin nan ka bare Solèy la. Gen tou fòm plan òbital Lalin nan. Li pa yon sèkl pafè, se pito yon elips tankou òbit tout òbit planèt yo. Kidonk, òbit Lalin nan eliptik, sa vle di gen pozisyon li ye kote li pi pre planèt la, yo rele sa perije, konsa tou gen pozisyon li lwen planèt la, sa rele apoje. Nou ka konprann donk dyamèt angilè Lalin nan ap varye ak pozisyon l. Lè l pi pre, li parèt pi gwo, li kouvri tout Solèy la nèt. Se sa nou rele eklips total la. Konsa tou, lè Lalin nan lwen, dyamèt angilè l vin pa ka kouvri tout sifas Solèy la, gen yon ti pati arebò sifas la ki parèt kanmenm, li fòme yon sòt de zanno kreyòl. Se poutèt sa astwonòm yo rele l eklips solè anilè. Yo rele l tou Ring of Fire ann anglè, sa vle di sèkl dife. Jan m te di nou an, kategori eklips la depann tou de ki kote obsèvatè a ap gade apati de sifas Latè. Paske lonbraj Lalin nan an reyalite piti anpil parapò ak gwosè sifas Latè. Pa bliye, Latè pi gwo ke Lalin nan. Kidonk, lonbraj Lalin nan ki rive jwenn nou mezire sèlman 200 kilomèt nan lajè. E se si obsèvatè a nan pozisyon lonbraj sa a egzakteman, l a rive wè eklips total la nèt, menm si l ap kòmanse wè l an eklips pasyèl nan moman premye kontak ant Lalin nan ak Solèy la, se sa yo rele eklips pasyèl. Lalin nan ap pwogrese jiskaske li bouche tout sifas Solèy la epi l ap debouche l pwogresivman. L ap repase nan kategori eklips pasyèl la ankò jiskaske l debouche l nèt. Lè sa a, liminozite Solèy la ap retounen nan sa l te sipoze ye pou moman an, si meteyo a dakò, byen si. Men gen lòt bagay ankò. Nan voye limyè ak lonbraj sou Latè, vin gen yon melanj ki fè gen de tip de lonbraj. Premyèman, bon jan lonbraj la kote fè nwa nèt. Dezyèmman, yon ti lonbraj yo rele penonm. Alòske sou trajektwa lonbraj total la ou ka rive wè penonm nan avan e aprè totalite eklips la, gen yon seri de rejyon ki antoure zòn totalite a kote se eklips pasyèl la sèlman obsèvatè a ka wè. Gen yon branch nan astwonomi ki rele mekanik selès ki pèmèt syantifik yo kalkile dat ak kategori eklips solè ak linè ki gen pou rive. Yo itilize anpil paramèt astwonomik ak nimerizasyon enfòmatik pou monte kalandriye eklips yo ak plis presizyon. Depi lontan wi astwonòm yo te konn fè sa. Bon, nan tan lontan gen moun ki te menm konn itilize kalandriye eklips yo pou yo fè moun pè, tankou Kristòf Kolon al Lajamayik nan dat premye mas 1504, se te yon eklips linè nan moman sa a. Bon, n a pale de sa yon lòt lè. Bon, kalandriye mekanik selès la ban nou dat kèk eklips. Dènyèman la, jou ki te 14 oktòb 2023, m te di l talè a wi, nou te wè yon eklips solè pasyèl ann Ayiti, alòske totalite li te anilè sou ti rejyon de 300 kilomèt ki pase sou prèske tout kontinan ameriken an, soti nan nò pou rive nan bò, nan zòn Brezil yo konsa. Piske se te yon eklips pasyèl ann Ayiti, ou te ka wè limyè solèy a pa twò desann vre wi, ou te ka pa t menm konnen te gen eklips, men si l te total ann Ayiti, ou t ap wè fè nwa pou 5 minit anviwon. Pwochen eklips total k ap total ann Ayiti ap parèt nan dat 12 avril 2045 oswa 30 mas 2052 oswa ann di 20 avril 2050, 30 out 2072, 14 out 2074. Bon, mwen kanpe nan dat yo. Nou rive lwen. Nan tan pase yo, te gen eklips total vizib nan syèl Ayiti tou wi. Pa egzanp, nan lane 1998, nou sonje jan kapitèn Meteyo t ap esplike popilasyon an sou kijan pou yo pwoteje tèt yo. Mwen te viv evènman sa a. Bon, m pa konn pou ou. Nan lane 1980, te gen yon eklips solè total ann Ayiti tou. Bon, ann kanpe nan dat pase yo la. M ap tou di nou la a, gade solèy la dirèkteman ka fè nou avèg. Kidonk, pa gade solèy la, tanpri souple. Ke gen eklips, ke pa gen eklips. Dayè, evolisyon byolojik Homo sapiens la fè nou gen je nou nan fas nou, pa anlè tèt nou. Kidonk, natirèlman, nou gade devan nou pandan n ap pwofite de limyè solèy la k ap reflechi sou anviwònman nou. Nou pa fikse solèy la dirèkteman, sof si ou ta baskile tèt ou dèyè pou ou ta gade solèy la. Bon, pou eklips la, si w fè sa, l ap detwi retin ou, l ap abime kristalen w, w ap malad nan je w, ou ka avèg. Listwa rapòte ke se sa ki ta rive Galile, astwonòm ki te itilize linèt astwonomik pou la premyè fwa nan obsèvasyon astwonomik. Nan obsève solèy la dirèkteman ak teleskòp sitou, li abime zye l. Gen kèk istoryen ki pa dakò non avèk tèz sa a, e selon yo, se ta laj avanse Galile ki ta rann li avèg ak maladi dejeneratif granmoun konn genyen. Mwen swete nou konprann fenomèn astwonomik sa a ki rele eklips solè a. Nou pa twò pale non de eklips linè a, menm lè nou site l, men nou gen pou n pale espesyalman sou sa nan yon lòt epizòd. Annatandan, si w gen kesyon sou eklips solè oswa sou nenpòt ki lòt kesyon astwonomi, Capstan Astro la pou ede w e sou rezo sosyo yo oubyen sou telefòn WhatsApp nan 38 40 77 75. Pataje a tout moun ki konprann kreyòl, like e a byento.